gen Jezi pase gwo lajan. Mwen pito ba li pase m ta rich toutan. Amèn. Mwen pito gen Jezi papa paske pi bèl kay. Mwen pito l gide m mwen nan tout bagay wi pase pou m ta wa nan yon gran peyi amèn. Lè peche m ta fè soufri. Bonswa. Oh, kòman w ye la? Mèsi. Timoun, timoun. An adorasyon la. Yon ti bèt, wi. M santi gon son la ki anvi moute m pitan m la. Hein, kote w pral la menm? Apre mwen pase dèyè a, m tande vwa ap chante konsa. Wi, m ap bay Bondye glwa. Ou konn bagay yo. Avèk gen isi. Kounya, sa w vle la menm, kounya? Monte bezwen w byen? Wi. Men mwen pale avè m non pitan. M te bezwen konvèti, èske nou poko aksepte? Ou bezwen konvèti? Hey! Ou pa nan legliz deja? Non. Sa w di m la? Ebyen, kilè w fè sa la menm? Kounya la. Kounya la? Wi. Ou prè? Wi. Ouy! Jezi, vin non, vin chita pran m. Fèmen, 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 fèmen je w. Ay, amèn Jezi. Amèn. Fèmen je w non, fèmen je w non, leve de men w anlè. Amèn. Tout sa m di fò w repete tou. Amèn Jezi. Men eleman sa dakò resevwa apremidi an. E de chantè pale. Paske li wè dewa pa gen anyen pou li. Li vle sèvi w Jezi. Resevwa li papa. Paske se Bondye. Amèn. Di amèn non. Di amèn avèk bouch ou non. Amèn. Se Bondye. Li vle sèvi w apremidi a. Resevwa l nan wayòm ou an. Paske konnen ou se Jezi. Ou konn delivre moun. Ou ka sove moun, sove l Bondye apremidi a, sove l, sove l, sove l Bondye, sove l pou mwen. Fèmen je w, fèmen je w, fèmen sove l Bondye, sove l Bondye. Ou wè timoun, timoun, oh, ti bèt, bon ti bèt wi.